Istwa sa nou pral gade la a, se istwa de frè ki t ap fè yon ti pwomnad. Men, youn pa t gen yon destinasyon. Yo t ap pale antre yo. Kòman si demen si Dye vle yo ta vin ye, men kòman yo ap pataje bagay la ansanm. Ban m fè w tande kòman yo t ap pale. A monchè, peyi a pa bon menm non baz. Wè baz, frè m ou ye, depi w wè m bon frè, ou tou bon. Bon se ou se gran frè m menn. Ou pa ka pa bon pou m pa bon tou monchè. Depi w bon, m bon monchè. Ou tande jan de frè ap pale? Waw! Youn sansib pou lòt, humm epoutan. Yon ti telefòn pral fè youn touye lòt. Len ap di, si demen si Dye ve youn ta bon, se yo tou de k bon. Gad sa k pral rive. Mwen konprann. Ou wè pou yon ti telefòn, kijan de frè ap reyaji? On telefòn pral lakoz yon lòt mouri. Gad kòman li t ap aji ak lòt frè. Li bat frè a avèk yon bout makak pou jis yon telefòn. Lè l pral pran telefòn nan, ou pral wè se yon po telefòn. Li tiye frè l pou yon po telefòn. Humm. Li pral gen regrè pou sa. Gade, li fè kòlè l frape l atè. Waw, kounya l ta renmen frè a tounen. Men byen domaj, frè a gentan mouri. Elas, malgre tout sa l ta fè, frè a te gentan mouri. Se avèk tristès m t ap rakonte istwa sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.